Bonjour tout zanmi m yo, tout abòne m yo, jodi a nou santi nou trè kontan pou nou vin pataje avèk ou anpil, anpil, anpil enfòmasyon. San tade, ou wè imaj sa nou pote pou ou la, se yon imaj ki vo mil, mil diskou, paske nou genyen la Repiblik Dominikèn, se la tout zam, tout zam ki pral antre an Ayiti, paske sa a, se yon, se rezilta yon rechèch ki pibliye pa Nasyon Zini. Konprann sa byen. Se pa gen, se pa voye monte, se pa akize pyès peyi, men se Nasyon Zini ki òganize yon rechèch ki dekouvri ke zam ki al tonbe nan men gang an Ayiti, li pase an Repiblik Dominikèn. Gade imaj sa a. Men dosye a pi konplike. Li pi konplike pou nou ta di zam nan sèlman al tonbe an Repiblik Dominikèn. Ki sa k pase? Se ke Ayiti genyen yon anbargo zam sou li. Lefètke Ayiti genyen yon anbargo zam sou li, Anbago zam sa Ayiti gen sou li a, li vin fè ke zam pa antre an Ayiti dirèkteman. Zam pa antre, pa sòti. Alò lè nou di dirèkteman, zam yo, yo pa sòti nan pò ameriken oubyen nan waf ameriken, nenpòt jan w vle konprann li, pou li al tonbe an Ayiti. Ebyen se la a Repiblik Dominikèn li vin li vin gen, li vin kreye mache sa. Alò, nou gen dwa di se yon paradòks pou plizyè rezon. Premyèman, ann gade kijan yo senbolize Ayiti, san emosyon. Ayiti li senbolize imaj karikatiral sa w ap gade la, se Ayiti. Pratikman, Ayiti se zam. Men nou konnen ke Ayiti gen yon anbago zam sou li, sa fè depi lontan. Si Ayiti gen yon anbago zam sa fè depi lontan, kijan fè bandi yo rive jwenn tout minisyon sa yo pou yo ap fonksyone? Ebyen, mèdam, mèdmwazèl e mèsye, se la Repiblik Dominikèn. Se la tout feyte n ap feyte sa a, se dosye a. Se yon ankèt, rezilta yon ankèt ki gen 47 paj, ki avili, ki mete a nu kòman zam yo pase an Repiblik Dominikèn pou y al tonbe an Ayiti. Mentnan, genyen pi bèl oubyen dosye oubyen imaj ki plis karikatiral la nou pral prezante avèk ou, se sa. Nou pral detaye l ba ou. Men sa nou vle montre ou ke lè w ap gade karikati sa, lè w ap gade imaj sa, tout flèch wouj yo ki montre w kote zam nan sòti, zam yo, zam fann fwa, gwo gwo bagay lou, zam de gè, yo sòti mezanmi Laflorid. E pa Laflorid sèlman non, yo sòti nan anpil pò Lèzetazini, yo sòti Montana, yo sòti nan anpil eta, y al tonbe Laflorid. Men, lòske zam nan tonbe Laflorid, pou byen konprann imaj sa a, zam de gè sa yo k al tonbe Laflorid, byen ke gwo flèch sa w ap gade a se objektif la, objektif la se Ayiti, men yo pa pase pa Ayiti paske Ayiti gen yon anbargo zam. Ki bò zam yo pase? Ti flèch piti sa a se kote zam yo al tonbe, ki se an Repiblik Dominikèn, Santo Domingo. W ap gade tout flèch wouj sa yo se sòti final zam yo. Ou rann ou kont? Nan tout pò fwontalye nou yo, se zam ki pase an Repiblik Dominikèn ki al tonbe nan men bandi. Men, enfòmasyon m pral pataje avèk ou se yon enfòmasyon ki ka fè kò w fè chè de poul. Enfòmasyon sa a di ke nan menm rapò a, nou pral chèche l pou nou montre w li, nan menm rapò a, enfòmasyon an di ke lòske yon zam ki koute 400 a 500 dola Etazini, Florida, lè zam sa a pase Sendomeng li rive Ayiti, se yon zam ki ka vann menm 10 000 dola. Sa se yon foto ki montre w tèlman tout Ayiti nèt plen zam. Men zam yo sòti Etazini, yo tonbe an Repiblik Dominikèn, epi an Repiblik Dominikèn li menm li transpòte yo Ayiti. Lè w ap gade imaj sa yo, yo vle montre w ki bò kote k gen plis zam, se Pòtoprens. Se Pòtoprens ki genyen, ki pote prim nan zam ilegal. Mentnan, ki analiz pou nou fè? Ann retounen sou lòt imaj la. Imaj, paske laprès dominikèn yo pa pale de sa, yo pa pale de gwo gwo dosye sa. Men ni, men ni pou byen konprann, m pral agrandi sa pou m esplike w li byen. Sa se pa nou menm ki envante l, jan l ye nan Nasyonzini an, paske nou menm, nou pa sèvi avèk emosyon. Jan l ye nan Nasyonzini an, konsa nou pral esplike w li. Ou wè Ayiti? Gen 4 fwontyè kote Repiblik Dominikèn ap vide zam Ayiti. Ou wè, Dahabon, zam ki sòti Dahabon yo pase pa Kap Ayisyen. Ou wè wout la? De Kap Ayisyen etan, majorite ladan yo al tonbe Pòtoprens. Beladè menm jan. Men, Beladè li menm, zam Beladè yo, yo ale Pòtoprens. Malpas, tout al Pòtoprens. Pèdenal. Nou konprann zam Pèdenal yo, yo pase pa Jakmèl. Ou rann ou kont ki danje sa vle di. Danje sa a ki vin egziste la, Repiblik Dominikèn y ap chante viktwa pou yo di ke Ayiti s on menas pou yo, men mezanmi kote menas la, si tout zam yo sòti an Repiblik Dominikèn pou y al tonbe nan men gang an Ayiti. Sa pou nou konprann nan dosye sa a, premye, premye, premyè refleksyon pou nou fè pandan n ap gade lè w ap analize dosye sa a, pou w konprann ke nou menm Ayisyen, nou mechan tou. Si Ayisyen aksepte pou tout zam sa yo, zam fann fwa, zam de gè sa yo, jan Nasyonzini pibliye l la, yo sòti an Repiblik Dominikèn pou y al Ayiti, nou menm Ayisyen nou pran yo n ap kidnape frè nou, se yon bagay ki dwòl. Men, gade yon lòt bagay ankò pou w konprann ke se pa Repiblik Dominikèn sèlman, Lajamayik ladan tou. Gon bon kantite zam ki sòti Jamayik paske Jamayik pa gen anbargo zam. Fò nou konprann bagay la byen. Ayiti genyen yon anbargo zam, zam pa ka sòti nan pyès lòt peyi pou l al Ayiti, Ayiti, sitou Etazini ki mete anbargo zam nan sou Ayiti. Zam pa ka sòti Etazini pou l al Ayiti. Sa se yon kesyon anpil Ayisyen toujou ap poze tèt yo kesyon. Poukisa tout zam sa yo sòti Etazini? Ebyen, Etazini di, men rezilta ankèt la, zam yo sòti Etazini vre, men se Sendomeng y ale, men ni an Repiblik Dominikèn, nan kapital la nan Santo Domingo. E de Santo Domingo etan, zam kamyon, zam kontenè, zam sak, zam ap tonbe an Ayiti, pou fann fwa, pou kidnape, pou bay gwoup gang yo pouvwa, sa vle di pouvwa gwoup gang yo genyen an se nan zam ki sòti an Repiblik Dominikèn yo sòti. Fòk nou konprann sa byen. Paske la Repiblik Dominikèn, pou nou konprann kòman se yon jwèt ki en ti pe konplike, se menm prezidan dominiken an ki di gang ap fè ravaj an Ayiti, fò Kenya vin okipe Ayiti, e ke se menm Jamayik la ki di fò l patisipe nan delegasyon an, e ke se yo 2 peyi sa yo, konprann byen Ayiti pran nan yon konplo. La Jamayik di fò l patisipe nan envazyon k pral fèt la, Repiblik Dominikèn l ap mande pou envazyon fèt, pou l planifye, paske Repiblik Dominikèn li fè pati planifikasyon de entèvansyon Kenya pral fè a. Mentnan pou nou wè se 2 peyi sa yo, se la Jamayik avèk Repiblik Dominikèn, byen si, byen si ki genyen ladan politisyen, paske nou prale nan lòt pati e piblikasyon an, ki gen ladan politisyen avèk la bouch yon pati nan moun nan biznisman ayisyen. Paske gon lòt ankèt konjwentman ki sòti la k ap fè plim pouse sou do w. Kote yo fè w konnen se politisyen yo, nou pral montre w yo, avèk biznisman ayisyen ki itilize zam sa yo pou yo etand enfliyans yo. Mezanmi gade nan kisa peyi a pran. Ou genyen yon peyi ki rele Repiblik Dominikèn ou fè fwontyè avèk li, se la tout zam ap pase. Mwen menm m deja di, fwontyè sa te mèt tou ret fèmen si se konsa. Mentnan, ki leson pou nou pran nan sa? Nou menm pèp ayisyen an fò n kale je nou. Paske, y ap avili nou, Repiblik Dominikèn, stasyon radyo, stasyon televizyon, y ap di kijan gang ap Ayiti pa menm ka dirije. Nou sonje ke prezidan dominiken an, kòman l ap di, O Ayiti pa menm ka dirije tèt li e gang ki dirije pandan se tan se lòt bò a zam yo ap sòti se pa nou menm ki dil se nasyon zini ki pibliye l mezanmi fò ta di se on kout zeklè on kout tonè ki tonbe Ayiti paske mezanmi se gwo nouvèl sou gwo nouvèl. Chanjman sa a nou wè m fè la a, imaj sa a m tonbe sou li a, se Nasyonzini ankò ki pibliye ke ann Ayiti, ou genyen yon seri de otorite, men non yo la a, les plus grands, hein, men non otorite yo la a, nan premye liy ou jwenn Michel Martelly, men l la, Michel Martelly, ou Youri Latortue, mezanmi ou wè kijan Ayiti pran? Mi Laurent Lamothe men tande ki sak pase. Tout gang nou tande an Ayiti a daprè l'ONU wi. Se Michel Martelly kap itilize band zame pou li etand enfliyans li, sa vle di pou li okipe zòn popilè yo. La terreur généralisée des gangs se pa yon aza li ye, menm jan anpil Ayisyen toujou di l, li gen gwo politisyen, ansyen prezidan, ansyen senatè, ansyen minis, ansyen premye minis ki kanpe dan di k ap alimante bandi. Bon, sa vle di ke pèp ayisyen definitivman nou konprann Gen konplo sa a ki monte sou Ayiti, se yon konplo ki genyen ladan. Konplo a se yon konplo ki konplike. Paske li gen Ayisyen ladan, li gen lè, li gen politisyen ayisyen, genyen biznismann ayisyen k ap achte zam. Mentnan zam yo pa pase pa Ayiti, yo pase pa La Repiblik Dominikèn. Menm si pa gen manje, menm si pa gen lekòl, menm si pa gen lopital, pa gen swen sante, bandi yo toujou jwenn zam. Ki refleksyon pou nou fè? Mwen menm refleksyon m deja fè, m deja di, fwontyè sa a te mèt tou fèmen pou jiska nouvèl òd. Avan nou fini pwogram sa a, nou gen lòt n ap fè toujou. Sa se yon pwogram nou fè brèf, nou fè l avèk dokiman yo alapui, dokiman an, jan Loni pibliye l la, paske nou pa manipile santiman. Nou just eseye eksplike w Nan ki sitiyasyon nou ye? Nou pa manipile santiman pou fè moun wè, pou fè moun rayi moun oubyen pou fè moun renmen moun. Men, sa pou nou konprann nan dosye sa a, se ke Ayiti pote on tit, Ayiti pote on non mezanmi negativ Paske ou gen de politisyen mesken, kounye a Ayiti pote non la capitale de kidnapping, pays le plus pauvre, sèlman paske de politisyen e de eleman de la boujwazi ki melanje byen sur avèk yon seri de grandon an Repiblik Dominikèn pou kenbe peyi a nan sa l ye la. Men ankèt la, li sòti, se sa l di, li mouye Mateli, tranpe Mateli, tranpe Youri Latòti, tranpe Loran Lamòt, tranpe yon ekip ansyen minis, ansyen premye minis, nouvo minis, nouvo premye minis, li tranpe tout. E sa k pi rèd la, se ke se la Repiblik Dominikèn ki sèvi de pon pou alimante gang, gang kap gang gang kap kidnape fanm, kap kidnape timoun, kap kidnape malere, se an Repiblik Dominikèn zam yo sòti. Sa vle di ke fwontyè sa a ki fèmen an, fwontyè sa a dwe kontinye fèmen pou jis lè nou jwenn, nou fin regle, fèmen fwontyè a, soude fwontyè a, lè nou fin regle koze nou menm Ayisyen, avèk gang yo, avèk bandi yo, avèk Mateli, avèk tout moun ki konsène, lè a na deside kijan fwontyè a ouvri, e lè fwontyè a ouvri na mete lòt desizyon ladan. Mèsi anpil paske w tap tande nou, rete branche, nap vini avèk pou nou eksplike w kijan la repiblik mele. Nou pral eksplike w yon nèg yo rele Badio, Felix Badio. Yo mete men sou misye, misye di ke li rankontre pandan l nan mawon an, li rankontre, li chita, li vizite yon ansyen prezidan. On nèg ki gen yon manda darè nan nivo sa a wi, li chita avèk yon ansyen prezidan, avèk yon lòt otorite, menm 5 fwa. Pwochèn emisyon an, se la nou pral pale pou nou wè ki otorite sa yo. Men, kenbe je w fikse sou fwontyè sa a, mezanmi. Fwontyè Repiblik Dominikèn sa a, kenbe je w fikse sou li. Kenbe je w fikse sou Kenya. Kenbe je w fikse sou kanal la. Ènmi an ap atake nou apati de plizyè ang. Nou pa ka fikse je nou nan kanal la sèlman. Fò nou fikse je nou sou fwontyè a, zam p ap pase. Fòk nou fikse je nou sou Kenya. Kenya pa ka vin anvayi nou avèk Repiblik Dominikèn, avèk Jamayik k ap deja destabilize peyi avèk zam, plis Bahamas ki toujou ap imilye Ayisyen. Fò n kenbe je nou ouvri apati de plizyè ang, paske gen dwa gen plizyè distraksyon ki bezwen devye lit pèp la. Mèsi, a la pwochèn!